Mesye. Mwen gentan dòmi. Se nan rèv la mwen tèlman fatige, mesye. Ayiti chanje. Mwen gentan dòmi, mesye. Ayiti chanje nan rèv la. Chanje? Sa w di m la? Men, e pa sa la toujou? Oh, oh. Sa n pèdi la, mesye? Men, m panse ba. Gade tenten, mesye. Mesye, nou pa ka ret la non, mesye. Bagay sa m pa vle wè la. Tonnè kraze m. Pou mizè n pase. Kote n te, mesye? Mesye. Dat m ap chache l non. Nou pase anba bal. Èske w kwè e li n wè la? Tonnè kraze m, e li menm, wè. 2022. E pa n wè l vre. Men lòt la tèlman tire dèyè nou. Machin fè aksidan ladann. Moto aksidan ladann. Moun mouri ladann. Epi Matisan bloke ladann, wi. Matisan bloke ladann. Dèlma bloke ladann. E li? Petrovil. Èske e li vre, mesye? Tou se li menm moun. Bèlè, wi. Enbesil konsa. Mèsi, Jezi. Mesye, nou pa pran bal, mesye. Mèsi. Nou pa pran bal. Kote, mesye? Nou pa gen anyen. Nou pa pran bal. Nou pa gen anyen. Si n ka wè l, Bondye gran. Bondye gran. Bondye papa nan syèl la. Antouka, mesye, se moun. Vrè bagay la, men sa l ye. N ap di tout fanatik nou yo ke videyo sa a pote nou leson. Tonnè kraze m, mesye. Si nou ka wè l, se pa moun nou moun pase sa. Moun ki mouri yo, se pa bon nou bon pase yo. Pitit, gade, pitit gran nèg mouri, pitit boujwa mouri. Nou menm nou pitit malere, malere chòrèt, nou wè l. Men n ap met tèt nou ansanm pou nou sove peyi an. M ta renmen konnen mwen menm, sa k te pase nan 2021 an, pou l pa tout bagay ki mal pou l pa repase ankò. Nou wè 2022 a, se yon lòt 2000 li ye. N ap met tèt nou ansanm pou nou voye 2021 ale. Pa pou sa n sot pase anba l la. M ta swete tout ti machann ki sot Kafou yo al anba lavil an byen pou yo tounen an byen. Pase sa k te pase 2021 an, m pa ta renmen l pase nan ane sa. E nou menm e Ayisyen n ye, nou ta renmen viv byen tou. Gade jan lòt nasyon ap imilye n. Ou pa wè si n te met tèt ansanm bagay la t ap chanje yon jou? Ou menm ki gouvènman an, ou menm ki an tèt nou an, k ap dirije nou an, k ap dirije yon pèp lan, fò n ka panse tou. Pa panse pou mal la sèlman. Toujou panse pou pèp nou ka rere yon lè. Gade, gade vwazen an k bò kote nou an. Gade jan l ap byen pase. Gade ti jèn ki avè nou yo. Hein, ou pa wè yo prèske kite peyi a? Yo fin kite peyi a nèt. Ou pa wè? Kounye a e kòb y ap fè sou tèt nou. Ebyen kòb sa n ap depanse lòt bò a. Nou pa ta ka depanse l nan peyi nou an? Vwazen an nik bon ti kòb, yo gentan ba l Si nou ka wè 2022 a, e pou n gade sa gran. Pase anpil bagay pase devan je m nan 2021 an. Yo pa fè m plezi ditou. E sa k fè? M espere ke 2022 ap pote fwi pou nou. N ap di Bondye mèsi pou sa tou. Li kite nou wè 2022 sa. Mesye, pou sa k pase nan 2021 an. An nou fè yon gran, gran, gran selebrasyon pou 2022 a. An nou met tèt nou ansanm pou nou di fòk sistèm sa chanje ankò. Fòk sistèm sa chanje. Sa k te pase 2021 an pou l pa pase 2022 a.